ap jere piti a. CJ! Yo, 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 sa k ap fèt? Kibò w ye la menm? Yo, vin kote m lakay la kounye a bòdè. M gen, ah, m gen zen pou ou menn. Ah monchè, vini monchè. M jere w bòdè. Vini m ap tann ou, vini. Enben oke m ap tann ou bòdè. Li pral kontan wi. Piti sa frekan menn. Ou bon twal. Se pa konn kiyès m ye non menn. Epa Joe Time pa janm vini. Banm rele. Alo cheri kote w ye la? Epa w pati ou pa janm vini. Ebyen map tann ou lakay la. Ebyen ok. Depi m maten moun nan kite madanm ni lakay li, li pa janm vini. Oh! Baby, apa w la? Tann dat m veye m chita map tann ou la cheri. Gade pye bèl chak jou. Oh, ay pa fin devan m nan? Yes. Santi bon baby. Kòman w chouchou? Byen baby. Anfòm? Yes. Ou toujou nan gèm sa w menm? Non. Bon, Pa tèlman. Ou pa gen nèg ki konsa pa deyò? Non. Yo konnen madan Towo ye. Yo konnen madan Towo ye. Cheri, apa w pa fè manje? M pa gen anyen cheri pou m fè manje a. Pa gen anyen. Ou pa fè shopping, paresèz ou ye menm. Non cheri, pa gen anyen. Ou bèl. Mèsi cheri. Kote w prale? M pral kay manman m. Ah, kay manman w? Ok. Ban m di w, tout zanmi m yo deyò a, e lòt fi konsa ap veye wi. E pa ti pachat. Ou pa fè sa tou. M p ap fè pachat cheri. M fè sa tou. Paske nèg bò isi konnen zam mwen, m pa jwe a zam mwen. Nèg pa vin konsa avè w. Paske ou konnen m pa jwe sou zam mwen. Cheri, m gon bagay pou m di w. Konnen bagay zam sa m pa renmen l? Oh, kòman? Ou konnen bagay zam sa yo, sa pa fè m byen lè w avèk zam sa yo. Kòman l pa fè w byen baby? Li pa fè m byen, li pa nan nòmal mwen. Ban m di w baby, ou wè zam, m gen papye pou li. Sekirite m. Se yon vakabon, li vin atake w oubyen atake m, oubyen yon zanmi m, oubyen yon fanmi mwen tou. M pa dakò moun moute sou mwen mal. Moun nan ka moute sou ou mal, men ke Kiyès CJ gen moun nan ka fè w nenpòt bagay, men kite Bondye aji. CJ pa ka la. Kiyès CJ non? Kiyès sa? CJ! Ah, antre monchè, kay pou ou monchè. Oh, ou pa janm pa ouvè men. Dat m rele w la, kòman w fè? Sa gen la? Ou pa fè pou bon twal pati non. Cheri m ap vini, m pral wè manman. Oh, ou depase? Yeah. Ok baby, m pa ko fin pale avè w non. Ok baby. I love you baby, ok? CJ kòman w ye? Kòman w ye? Byen. CJ wè men wè mwen pa sèl ou gen mal wè men. Monchè men, ou konnen mwen m pa gen tan men. On lè w ap rele m w ap vin fè m vin bò isi a la pou granmesi. Bòdè, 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 bòdè. Sa gen la? Frè w, zanmi w, baz ou, jere w bòdè. Men kisa w jere m poko pale avè m jere monchè. Èske ou konn bon twal, move twal, tire tay twal, grapyay twal? Nèg k ap ban m pwoblèm nan. Epi m pa konnen non. Mwen m di w misye ap ban m pwoblèm. Bòdè, m di w sa m fè. M kwaze misye nan lari. Pa anba. Epi, m wè misye, m te wè madanm ou, men madanm ou di misye rale zam sou li, bay sa, m di, oh! Ti maten an m ap enfòme madanm mwen di l te wè w vre menm. Ou konnen m konnen e lach ou ye, ou p ap fè anyen. Kounye a m di madanm ou nenpòt kote m kwaze a misye men m ap met nan figi misye. Bòdè, m kwaze a misye bòdè. M p ap rale zam sou misye. Oh, tout bagay sa yo wi. M p ap met men nan kò misye. Yo bòdè, se yon piti frèt. Bòdè, zam sou misye, misye. Ou konnen pye l kout. Bandi l ye. M panse se chimè l ye. Bòdè, m fout misye yon kout kòs zam nan bò tèt. Oh! Ah monchè! Ah ou konnen videyo misye monchè pou m te wè videyo a. Non! Menm nan lè se m ak misye. Zam nan la m pa ka fè videyo monchè. Ou Mwen ta pa videyo misye. Bòdè gon dènye kote m di misye kouri misye kouri misye kouri. Bon twal wi. Se pa bon travay, retay la k rete. Mache a zam pou mwen. Sa se retay la k rete, brother. Koulè a viti mwen pral kale misye. Ah, djòlè la menm. Ban m di w, ban m di w, ban m ba w konsèy pa m menm. Ou wè tcheke fanm nèg nan vil la. Bay bagay sa vag. Monchè, m esplike w deja, monchè. Non, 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 non. Ou wè depi nan high school, e menm defo w te gen. Ou panse ti flannè, ti sis pak, ti bagay dèyè fanm nèg. Brother, gon lè m pap la pou ou. Pa bliye men, m gen madanm men, m gen m ap fè timoun, m pap ka nan bagay sa yo ankò men. Ou konprann ti fanm yo la men, m gen madanm, m gen bèl fanm, madanm ou byen bèl, byen anfòm men. Ah, e pa fòt mwen monchè, ou konn bagay yo men. Ah, monchè. Anmèdan tou wi men. Madanm mwen nan kot afè m poutèt bagay sa. But kounye a m poze m. But afè bon twal la menm m poko ka fini a sa. Lè m wè misye fò m ouvè kò m. Non, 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 non. Ou wè depi w la yo, ouvè kò w. Kounye a se retay la k rete. Ah, ou kale misye wi. Bon, lè misye kouri, sou konn ti pa kouri. Ah, m ap kouri. Di ti pa tire. Misye pa kapab monchè. Bon, depi nan high school ou m ap sove w. Depi nan high school ou m ap sove w. M p ap la toutan. Non serye wi men. M pa gen lajan m peye w, but m ap remèt ou sa kanmenm men. Apre sa, sa k fèt menm? Ah, ou konn bagay yo, men bagay yo men. Madanm mwen ap ban m pawòl la men. Madanm mwen ap di li pè pou mwen men. Gen de lè m rete tou papa m pa vle papa gon lè pou nèg fout mwen yon bal nan do tou non men. Ah, ou konn misye se yon nèg. Non, misye pap fè sa. Ou konn pou toujou mache ame, just toujou mache ame pou nèg la monchè. Machin mwen gen zam, zam toujou sou mwen, pa fè sa. Oh. Bon m di sa men, m ap bezwen wi men, but n ap gentan pale koulye a m pa ka rete tèlman n ap, lè m wè w n a pale men. Enben ok CJ men, pa gen pwoblèm non men. Brother, pandan w di sa tou, m ap tou pran lari la. Pa pran lari monchè. Madanm nan pa fè anyen, m pral achte yon bagay m manje la. Ou konnen m pa nan zafè fanm. Enben nou tou pase nan ti restoran men. Ann al nan ti restoran ayisyen anba a. M pa nan met la non men. N ap fè bagay yo. Wi. E, apa yo di m papa, e, madan. Oh, cheri, w ap dòmi toujou? Cheri. Oh, w ap dòmi toujou cheri? Dat m pati la, m gentan al byen lwen wi. Ou kouche toujou? Ki mirak ou ret nan kabann lè sa a? M santi m fatige. M just leve m benyen epi tou m rekouche ankò. M pa t panse w t ap gentan vini. Oubyen m pa t panse m t ap dòmi pou tout tan sa a. Li gentan prèske midi cheri. Ya e sa m wè wi. Premye fwa m wè w nan kabann ta konsa, anyways. Pa gen pwoblèm. Ah. Sorry m ap fè pou ou la manje. Sa w vle a cheri. Gen lòt bagay la. Mwen menm m pa konplekse. M pral kouri fè yon bagay la pou ka manje. Oh cheri kote w ap fè la? Ah cheri m ap vini m pral yon kote la. Bon di m fon manje pou ou kounya w gentan ap sòti. Ah m a gentan manje. Anben ok pa mize non. M ap rele w tou. Alright. Ok. Yeah chérie. Non, m fon deplase. Ou menm ou pa la, ou pa nan kay la. Mwen m pa ka ret nan kay la pou kò m. Ou pa konprann? M pa ka ret nan kay la pou kò m, m konnen ou pa nan kay la. Ou konn bagay yo. E pa nèg ki ta bat mouda l la? Sa gen e mwen menm wi. Yo, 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 poze w tande papa. Yo, poze w tande frè. Ou gen chans, oh, devan w ka kokorat. Devan w ka kokorat. Gade eta nèg la k ap pale tenten. Yo, poze w tande papa. Yo, poze w tande frè. Poze w tande papa. Paske kouzin misye a te rale zam sou mwen, mwen misye a vin ka. Kouzin w te rale zam sou mwen, mwen ap bat kò papa. M ap kwaze avè w tande, ou gen chans m pa gen zam sou mwen la tande menn. Vakabon. Paske kouzin w te rale zam sou mwen an menn. Ok, m ap pa, wè nou menm, ni ou menm ni kouzin w lan, m ap kwaze avè nou tande. Bann vakabon. Shit man. Sa k ap fèt la Limena? La, sa k ap fèt? A pa mwen. Ah. Lontan ou pa vin wè mwen, ou lage m papa. Ou konnen m te malad. Ya, m konn sa. Ya, m konnen kò a pa t bon. Tande non, sa w konnen ki bon pou fatig, paske depi lòtrejou e m dòmi, pede bay. Kote m chita m ap pale avè w devan kay lan la, men m dòmi nan zye m. Pede bay, m pede fatige, m pede gen dòmi. M travay, m pa ka al travay non. Si Dye pran m ankò, pa gen anyen ki serye pou di. Sa pa anyen non, m te pèdi premye fiyèl la, m ka toujou jwenn yon lòt. M ap okipe w gentan ap bay bas pou si Dye gentan remete yon lòt lan. Pa manti non. Chita la pa fè pitit ok tonton jòj. Fanm nan di m chita la pa fè pitit. M ap okipe w tande. But vrèman vre, ou pa konn anyen ki bon pou fatig, koz fatig ap fin avè m pitit. Monchè banm maten m poko ka fatige gwòs gwòs la ankò. Oh wow. Ok, that's how you feel. Yes, because it's the truth. But you know what? You know what? Bye. Bye. M pa menm konn poukisa m te rele w la. M pa ka rele w se de pitit sèlman w ap pale. Ou konnen m fèk pèdi yon timoun. Pa twò lon. Pa twò lontan ou konnen m pèdi yon timoun. M pa wè poukisa se de pitit w ap pale. Ah, paske w pèdi youn nan sa poko pa ka di ankò. E pa kounya. M pa konn si m prè pou yon timoun vrèman. Aprè tout bagay ki pase ant mwen e Masidje, m te vle kòmsi tann plis tan. Ou te vle tann plis tan. Sa vle di ou vle di mwen ou menm avèk Sidje nou pa janm fè sèks depi aprè sa? Of course non. M pa gen tout bagay pou m di w. Banm lajan. Yes nou degaje. Yes nou degaje nou pa men m pa konnen tou. Fò m pale a Sidje. On lòt ti Sidje nan wout. On lòt ti Sidje nan wout. M ap okipe w. M ap fè kèk bagay pou m gade, pou m gade epi pou m ka pale a Sidje. M p ap okipe w non. W ap vin met. M ap pote yon pregnancy test pou ou, tande. M te di w m bezwen tès gwosès, sè m pa bay. Pa bay. M pote l ba ou, wi. M p ap okipe w. Kilè w ap vin wè m la? M konnen w pa pli mal kounya. M ap panse sa, wi. M gen pou m vin wè w vre, wi. M gen lontan m pa wè w. Men pitit ou si w pa vin lakay ou, paske m pa konn sa Sidje pare pou mwen non. Li gen dwa tou bat mwen lè m al lakay ou a. Wi si Joe pè kò pa janm vini la. Waww. Pa gen ki pou defann mwen non pitit. Ou te ok kote si Joe pap manyen w. Kounya ou konnen depi m mannik frape bagay la nan figi si Joe l pap fè anyen. Sa m konnen. Ebyen frape l anvan m vini wi sèm. Tanpri. Map jere w pa bezwen pè. Mèsi anpil. Anben ok madanm. Ok love. N a pale boo. Ok. Fanm nan di li gaye gwòs li gwòs. M pa ka pale ak tifi sa pa serye ditou non. Kwè m ta vin ansent la vre. M ta pa ansent fatig. Pil move san, pil fatig yo kounye a pa jis sou mwen. Ban m antre non. Monchè, ou pa vle chita deyò. Sa w fè deyò a la? M pa wè w non. Ou gentan chanje tou wi. Manje a gentan fri? Ya m gentan fin fè manje, m vin benyen ankò. Oh, m sot kontre a vakabon an la wi. E kè sot pase la? Bon twal. E misye te fè gwo nèg. Kounye a misye, misye k ap kouri pou mwen pase jota m gentan met nan men misye. M panse l t ap fè gwo nèg wi. Bon mwen, si w wè bon twal yon kote, se yon lòt wout pou fè wi CJ. Bon lòt wout e pa koulye a, lontan e pa koulye a. Jota m gentan kraze misye kounye a e mwen k pou mache sou misye koulye a. Fè yon lòt wout pou m met a misye, pou m ale. Antouka, zanmi m nan gen pou l vin wè mwen, m konnen ou rayi tifi an koz se pa li ki te. Ki zanmi? CJ desann kò w, se pa li ki te koz m mete w deyò. Ki? Pa lapèn, wè m, wè cheri m p ap fè bri, pa lapèn Lana vin nan kay la, pa lapèn. Konbyen zanmi w konnen? M ap mache sou manzè si manzè vin anndan. Pa, kalme w, kalme w, pa fache. Enen nou konnen m pa gen lòt zanmi tou, se sèl Nana m genyen. Cheri, silans. E pa anndan l ap vini non cheri. Cheri, ann ale. M di w l ap vini. Ah, Ok. Vin al jwenn madanm ou. Yo pa soti. La. Oh!